On mizik, on mizisyen se on mesaje. Alò, m ap salye tout moun, m ap di Cecilie mèsi anpil. On mizisyen se on mesaje. Pafwa anpil moun ou wè nou sou stage yo panse se on bagay senp li ye, se on bagay ke tout moun ka pran daso, on bagay tout moun ka pran woulib, oubyen se on bagay fasil li ye. But on mizisyen se on mesaje. Kounye a dèyè mizisyen an, dèyè sa, gen gason an, gen fi a, gen fanm nan, gen kouraj la, gen sa yo rele responsabilite a. M panse ke m kriye twòp, m panse ke m fè jounen ap kriye, m panse ke fò m te stand up and do what I gotta do. I think ke kounye a, fò nou pran konsyans, paske yon mizisyen ki mouri avèk yon drapo sou stage li, sou kou l, sou yon podyòm ki gen prèske 30 mil moun k ap gade l, e ki pote yon mesaj ki di kisa? Li fè sakrifis e li.